Sa w konn ap vin pote w yo? Bèl machin, bèl rad, bèl tenis, tou sa, yo pa t janm pou mwen vre. Se prete m konn prete yo, oke? E ou kwè si w ap imilye yon moun konsa, kòmsi ki manman w, ou ka imilye m plis ke sa. Kòman nou ye mezanmi? Istwa sa a se yon istwa de 2 jèn moun ki renmen. Eleman sa a nou wè k ap pale avèk demwazèl lan, li se mennaj li. Demwazèl sa a, papa l mouri kite l nan men manman l depi sou yon mwa bebe. Manman goumen avè l li fini lekòl e li nan inivèsite. Kounya la sa k vin rive, pandan ke li soti nan inivèsite a yon jou, li gen randevou ak mennaj lan. Pou mennaj lan kapab jwenn avè l yon kote. Manman an li menm nan ki sansib pou pitit lan, sa l fè, li te gen yon lenn li achte l byen chè. Li pran lenn nan, l al mete l nan plann pou l ka achte manje pou l kwit pou pitit lan. Sa k pral rive? Ki pral fè moun pi tris, humm. Manman ap panse ki manje pou kwit pou li. Enben, manman an fin panse kisa l pral fè, li deplase pou l ale. Pandan manman an prale, lè l voye je l, li wè se pitit la plake yon kote avèk jenn gason sa a. Manman an pa t konnen si l te gen mennaj. Manman an parèt sou li, manman an touche l. Li di, M pa konprann. E pa lekòl w ale? Demwazèl la tèlman santi manman an pa sanble l, lè l voye je l, li gade manman an, manman an yon fason tèt mare, e manman pye manman an blanch, vye rad sou manman an pa menm nòmal. Li di, Cheri, m pa menm rekonèt madanm nan non. Madanm nan ap vin manyen m, m pa rekonèt li. Li gentan wè manman an pa sanble l. Manman an di, An, m gentan pa sanble w. M ap goumen avè w depi bebe, kounye a la ou gentan wè m pa sanble w. Papa w mouri kite w nan men m depi bebe, ann ale. Li bay manman an pou sa, li lage l atè. Kounye a, lè l fin lage manman an atè, li di, m pa menm rekonèt madanm nan, madanm nan ap vin manyen m. Kote m konnen w? Kounye a, manman an tèlman santi li gen pwoblèm. Mennaj la di, bebe, ban m di w bagay. Ou te di m konsa, manman w pa isi. Ou te di manman w Ozetazini. Pa vre? Paske m te mande w pou m al rekonèt manman w. Ou te di m konsa, a, cheri, manman m Ozetazini, manman m pa isi. E manman m kite m isi depi bebe. Ale di, ou santi manman w twò raz pou mwen menm pou m ta al lakay manman w. Pa vre? Pou byen di w cheri, mwen menm w ap gade la. M ap mete w alèz. Bon, tout sa w konn ap vin pote w yo? Bèl machin, bèl rad, bèl tenis, tou sa, yo pa t janm pou mwen vre. Se prete m konn prete yo, oke? E ou kwè si w ap imilye yon moun konsa, kòmsi ki manman w, ou ka imilye m plis ke sa. Jenn gason an di konsa, Cheri ban m di w bagay klè. Wè si tout fwa ou imilye manman w konsa, mwen menm pa kache di w sa, w ap fè m pi mal. Rezon ki fè w ap fè m pi mal, manman m s on malerèz li ye, papa m s on malere. M pa kache di w bebe. Tout fwa se konsa sa ka fèt, mwen menm ansanm avè w nou p ap ka kontinye. M oblije bay bak paske tout sa w te konn wè m te konn ap fè yo, m te konn wè ou s on moun ki toujou ap di m manman w Ozetazini, m te konn se vre. Demwazèl la li menm nan ki wè misye vire kite l, li pa konn si pou l moute si pou l desann. La l te gentan di dam nan pa manman l. Kounye a sa l pral fè, li pa konn kote l prale. Li parèt devan pòt kay manman l frape pòt la. Lè l parèt, manman an li menm nan ki te gentan wè tout sa pitit la te fè, pitit la soti pou l bat li devan mennaj li di l genyen an. Manman parèt, li parèt, manman di, e, kanpe la. Ti panye sa e pou m te tou kite l la, ou mèt tou pran l, tou deplase w devan pòt lakay mwen. Deplase w devan pòt lakay mwen. Li ba l rad li, li mete l deyò. Enben, istwa sa se yon bèl istwa li ye. ni fi, ni gason, ou sipoze gade videyo sa a, kòmansman jiska lafen, pou aprann konnen enpòtans manman w nan vi w. Mezanmi, depi manman w se manman w li ye, kit li se pòv, kit li te rich, ou sipoze gen respè pou li. Pa janm devalorize manman w devan wadèvè moun ou ye. Paske manman se yon bagay ki chè menn. Li pa nenpòt moun ki kapab gen manman pou li pa respekte l. Moun ki pa respekte manman l, konnen moun sa li menm nan, pou dènye jou, li pap ka respekte Bondye nan syèl la tou. Mezanmi, ou menm ki fin gade videyo sa, pa neglije pataje videyo a, fè l rive byen wo. Pou pi moun ki gade l kapab tire yon leson, pou kapab respekte manman w, pou konnen sa k rele manman. Pa devalorize manman w pou wadèvè moun ou ye. Gen de jèn gason ki vin devan w, se fo espwa y ap ba w. Gen de jèn fi ki vin devan w, se fo espwa y ap ba w. Gen moun nan renmen w, ki ka ba w yon pakèt manti, ou kwè nan li pi devan, nou ap tonbe nan tchouboum. Nou ap tonbe nan twou.